ke, bon, mwen ke difòte avè w, konn non an deja ki se Exilus Brunel. Jodi a ke nou nan kay la, nou vin fè ti bout videyo sa pou nou pale w kòman ke nou kontan e nou satisfè avèk sa fanatik yo ap fè sou chanèl la. Ok. Kòm nou deja wè l, aktris pa nou Widoo. Epi non vrèman non an ki se Michelle Widoux. Mwen jodi a m kontan dèske nou 3 nou chita la, 3 manm nan TEJH Comedy pou nou pale enpe de twoup lan e. Ah non, ou konn sa k fè Jodi fè mal pou touye a, se aktris la l ap panse konsa. Ou konnen, ou konnen. Ou konnen depi Christoboy pa la, anyen pa bon. Ah ok, se sa. Ok, zanmi pa mwen yo, se te Neima Vibe toutan, e ki se bon non an se Morinvil Marcel, atis pa nou, nou renmen anpil la, ki fè pati de twoup ki rele TEJH Comedy Plus. E sa fè m santi m kontan jodi a pou m avèk nou. E m ap vrèman kontan tou pou m pale nou de pwojè nou yo, ki se Paran Renmen Kras. Nou gen Peyizan Lakay, ou di mwen se. E Mizè Mal, bon. Ok, ki se Mizè Malere. Se l k ap fè it sou rezo la, ou pa wè se Mizè Malere a li ye? Wi, ok, ok, bon. Sa pou mwen renmen Mizè Malere a, se paske se li menm ki pa w la. Bon, ki Christoboy la. Mwen fè yon ti kanpe, Neima, pandan ke n ap pale la, m p ap ba w manti. M santi m vrèman ap soufri. Sa w genyen? Kisa w genyen? Kisa w genyen? Lè m ap gade Bougadi moun yo epi m pa ka wè afè pa m nan. Ou menm depi lontan se konsa w ye, men atansyon, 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 sa se Bougadi pa m li ye, ou pa gen dwa pou wè ladan l. Ok. Paul ye, bon Christoboy pa la. Woy. Sa k pase? Anben mezanmi, ann pale, men sa m renmen, gade ban m di nou bagay, men kisa m renmen nan Mizè Malere a. Lè w byen gade m ap byen pase konsa andeyò avèk mennaj mwen epi Christoboy. Lè m vini, m al tonbe sou bòs Neima ki vin ansent mwen. Men ah, sa raz anpil, sa byen fè m mal. Sa byen fè m mal. Men ou menm kòman w ye konsa? Kijan m ye? M ap poze w ti kesyon, m pa konn si w ap ka reponn. Kisa? Ant lanmou pa m nan oubyen pa Neima ou pa Christoboy la, kiyès ki pi dous? Ban m di w yon bagay. Ou pa gentan wè sa deja? Wap pale de lanmou de Neymar. Ou pa wè Neymar? Neymar se bòs li gen lajan. Banm Christoboy chéri, sa se amour de ma vie. Banm diw, banm diw, banm diw. Non, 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 pa gen bagay konsa. Christoboy se nèg andeyò. L ap ret andeyò. E se nou menm ki bòs. Ok? Bòs pa bay ti lòt. Non, men pa bliye. Ou bòs ou pa gen lanmou. Kòman? E ou konnen bagay la, sa fèt tout kote, pa vre? Bon, chans pou nou jodi a l vann sekrè a. Nou pa fout achte Bugatti ankò. Ah, ou pa nan Bugatti. Ou pa nan Bugatti. Non, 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 mwen pa vle la, nan fè m fache. Nan fè m fache, m pa renmen pa. Non, non, sa w di a pa reyèl. Pandan ke ou di m pa gen lanmou, men poukisa ou t ap fè is? Sa w te gen, kisa w te gen? Di nou, kisa w te gen? Jis, Manman ki fè nou tande. Fanatik yo n ap di sa, se yon ti moman dyalòg. Jis, wi, yon ti moman kè kontan. E m swete ke nou toujou abòne avèk Pataje, like, kòmante, epi gen nouvo, gen nouvo, gen nouvo bagay k ap vini ki plis toujou, ki pi rèd toujou, ki pi bèl, w ap pran Le péché. Le péché. Paske jiska prezan m ap di nou sa, le péché a sou dlo. Edikasyon sosyal la tou. Edikasyon. Pa bliye tou jodi a se nan, pa bliye tou jodi a se nan tounaj edikasyon sosyal la nou ye la. Epi li pral vini rèd rèd sou chanèl la. E m swete tout moun ki ta renmen wè Pi bon ti bo pakèt zo fòkè fè sou Neima a, abòne avèk chanèl la, pataje, kòmante epi lap vini pi devan.